Mèsi, brother. M pa janm wè w, man. Hein? Yo, pale m de ti fanm ou a non apa. E kisa w defann a manzè menm aktyèlman? Yo men, ban m pale w de ti fanm pa m nan non men. Yo, pa te jou pran manzè men, m sakaje manzè apa. M sakaje manzè men. A ou konn ak kisa men. Non, mwen se pa kou m ba l non apa. M gen Bondye avè m. Popilè Nation. Si yo pa vin fuck avè m. Baky nan kay la, w an danje. Se tou m sakaje manzè men, m sakaje manzè brother. Paske men manzè te ban m yon gabèl men. Oh, Flak! Gad Flakito! Yo men, sa k ap fèt papa? Sa k cho brother? Yo men, li gon patnè men, m te vle mande w pou li men, patnè otrefwa wè m te kwaze ansanm avè l sou gran ri a men. Ya men, sa m te kwaze avè l sou gran ri a. Patnè nou nan lòt bò a la men. Yeah, yeah, se li menm. Ou sonje l? Patnè ki t ap di l rele Kalito a men. Ah, m sonje misye men, m sonje. Misye pa rele Kalito vre brother. Ah, ok. Misye pa rele Kalito non men. Men se kijan misye rele menm? Misye rele Black Love. Ah, Black Love. Yeah, konsa misye rele men. Misye son mayè misye ye men. Misye vle met may sou mwen apa. Ah, konsa misye rele men. Yeah, se konsa misye rele men. Chaje men. Yeah, misye se ti frè mwen apa. Ah, ti frè misye ye. Yeah, misye ti frè m. Yeah, misye menm nèg baz la men, ou konprann? Ah, ok. Se konsa. Men se kijan misye rele menm? Misye rele Bob. Ah, Bob, Ti Bob. Yeah, Ti Bob. Yeah, se Ti Bob. E Ti Bob, ou wè menm ben nan, ta ben, ou wè Ti Bob apa, brother pa m, ou konprann? Men, ou konprann? Se konsa l ye frè m. Ou p ap ka rete men? M ap rive kote yon moun devan la men. M ap tcheke nou talè la men. Ebyen pa gen pwoblèm non frè m. Yeah. Ok, that's all man. Yeah. Ok frè m. W an danje, wi w an danje, si se nou ta vle plonje, tande vwa n k ap chante, Ayiti m vle montre. Sa k gen la mesye? Sa k ap fèt non? Monchè, sa yo ye? Nou koze apa. Ah, a gon lòt patnè nan baz la menm. Gen lontan nou pa pase la wi frè. Yeah, misye se ti frè m menn. Ah, ok, mwen se Kalito frè. Bon, mwen se Bob brother pa m. M byen kontan wè brother m. Ah ben, anfòm wi menn. Kisa ki di? Yeah. Yo, kòm la sa k ap fèt menn? Nèg poze la menn, ou konnen menn. Anyen cho non apa. Yo, monchè menn, sorry pou sa k te pase a menn. M regrèt anpil menn. Sorry pou sa k te pase a? Se kisa l te ye? Ah monchè, patnè m renmen, ou konnen m sa k te pase semèn pase a. Eskize m menn, ban m di w, ou konnen, m deja la menn. Se nan baz la. Oh, ah monchè, sa w fè konsa? Patnè m ou ye menn, ah. Non, non, ou konnen. Patnè m ou ye menn, sa w fè konsa menn, hein? Se pa fòt mwen frè m. Ka di w. Se yon ti pale anpil m te gen ak yon patnè wi. E se misye menm ki ban m pran, ki fè m vòlè menm. Men bagay sa rezoud, bagay sa p ap rezoud ankò. Sa pa vòlè men, sa e degaje pa peche bòdè m. Sa bon non men. M kontan. Sa w di men? N ap ba w kòb. Enben e sa l ye, ban m al achte men. Ban m al achte. Ban m al achte mesye, bon nou toujou, nou konnen. Si n ap ba w gwòg men. Ou konnen yon gwòg ki rele wiski men? Ah wi m konnen, m konnen. Ou konn wiski men? Ou konn wiski? Ya m konnen, m konnen. Ban m al achte l. Konbyen sa ye menn? Ah, on papye 500. Sa rele Ipolito. Sa rele Ipolit bòdè. Ipolit! Cho non frè m, atche. Achte yon wiski vin avè l non bòdè pa m. Gwòg ki pral koule. Nou pral koule gwòg kon dlo. Senpman menn si veye vou mentnan. Ah monchè, bagay sa yo pase menn. Ah, ok, tan pase. Bagay pase, an nou bliye bagay konsa. Ok menn. Si a fè menm reyaksyon li te fè a non menn. N ap espere misye la vòlè. Donk, de tout fason, m ap espere misye pou m wè kisa misye ap fè menn. Ebyen nou gade pou nou wè. Men an nou demare non apa. An nou demare, n ap tann misye la menn. De siksè l nou kontante n devan lemond antye. Nou ret kanpe, rap kreyòl reprezante. Nou t ap goumen pou n rive pandan w t ap pèdi tan w nan ranse ou pa te vle tande. Ou te kanpe m lè m te vle travèse, ou te di m pa p anyen pou jan lavi m te ye. Adje. Yo men, gon seri de bagay nan lavi a, si w pa ap etidye fanm men, ou p ap janm ka reyalize yon bon bagay non boy. E a manti non frè m, mwen sa lontan brother, m pran anpil panse deja brother. Yo men, adje. Ou toumante lè w gade m k ap priye men w pa chache konn kijan m te fè vin klere m te travay pou m monte. Bon, m bay misye al achte yon wiski la menn pou nou koule la, misye pa janm retounen non brother. An ti patnè sa w lage lajan nan men l voye achte bagay menn. M sot wè misye dèyè a la menn. Dèyè kote? Oh, nan baz dominiken an. Nan baz dominiken an? Yo menn, an nou demare, an al avè m nan bouda misye menn. Oh oh. Se pou sa m te antre, m ap rekòlte sa m te plante, se Bondye pou mande. Se sou mwen nou konte, e pouvwa m ogmante. Ban m love m merite l, malgre m konnen.